Mezanmi guys, gon sèl kalite kesyon k ap poze sou tout rezo sosyo a la, ki pa lòt ke, poukisa lè se lòt kan an k ap fè yon bagay pa gen koze lapolis? Kan se Blondedy, ou tande lapolis debake. Blondedy ta sòti nan silans li aprè lapolis ta fin debake nan estidyo l la pou li ta pale, pou l fè konnen moun k ap fè l sa l ap jwenn a zo grann li. Hehey! Zen an pa piti non! E nou ta pral jwenn Adèle Gran Fanm ki fè pòs li, ki di moun yo mete sa nou konnen an epi afwonte, pa kache dèyè mi pou n ap tire wòch. Mezanmi, bagay yo anpil wi. Chita, pran san nou tande tout ti detay Blondedy t ap pale yo. Pa bliye abòne, pataje pou nou ka jwenn plis videyo. K ap vini. Oh yeah, nou vin pi fò menm. And then I know that because I know there is a lot coming. Yeah. I know that. And then without, ou konn wè lè kòmsi yo di w, moun nan gen dwa ap limen dife w san l pa konnen se li k ap limen l. Se li k ap limen dife a. Paske se moun nan ki genyen bagay la nan men l k ap vante dife a. Yeah. Pou fè l pran. Yeah. But kounye a, lè dife an pran, kounye a moun nan ap sezi paske li panse se etenn li t ap etenn dife a. E poutan li limen l t ap limen l. But ou pa ka etenn dife a pandan w ap soufle l. Ay! Ayibobo! Yeah. So, and I keep thinking about that. I'm like, shit. Like, èske yo konnen ke Blondlight se yon biznis tankou tout gwo biznis, tankou Walmart, tankou Amazon, tankou tout gwo skincare line ki gen? Èske yo konnen sa? Èske yo konnen ke Blondedy Ferdinand Studio, èske yo konnen ke shop sa se yon shop ki pa dwe anyen, ki fè tout sa l gen pou l fè nòmalman? Because if they knew, yo pa t ap mete l devan gran piblik lan konsa every day. Moun yo di w yo pa vle w mennen. Moun yo pa janm sispann pale de. Moun yo pa ka rann yo kont, kòmsi moun yo pa vle. Yo! M konn leve m di a, m pran poz. Moun yo tèlman pale de mwen, m pa. It is good. It is good because. Epi yo di w p ap mennen. Do you know that moun yo pa pale de li an, sometimes li plenyen paske yo pa pale de li? Of course. Yo di w p ap mennen. Anyway, it's a good thing because. Yo di w yo kraze biznis ou. Yeah. Biznis ou kraze. Yo kraze sa plat. Moun yo di pa monte volan nan live lan. Oh. Yo di w yo kraze biznis ou plat. Yo di w anyen ou p ap mache. Anyen ou p ap mennen. Pandan se tan, oh oh. Chak jou w ap fè shipping. Yo tèlman anmède w kounye a la ou pa fè shipping nan live ankò. Ou di ok m p ap fè shipping nan live. Paske di se shipping nan ki bay pwoblèm. Di cheri tout pwoblèm moun yo gen avè w se shipping. Sa vle di cheri w e pa shipping nan ki bay pwoblèm. Paske ou fè m pa fè shipping nan live ankò. Se yon lè konsa kounye a m fè shipping nan live. E menm lè m ap fè shipping nan live, di pa menm ki janm kite nou fè tout shipping yo nan live. But it's good. I mean, the main reason why m pa vle w fè shipping nan live, it's because I think, like, gon lòt moun ki pa gen mwayen, ki pa gen posibilite a ke n ka bay fè travay la ke Blondlight ap ede l, ke n ap ede k ap jwenn yon ti kòb nan kòb shipping sa. Ou konprann sa m di w la? Yeah, I know. Pandan ou menm w ap jere yon lòt bagay. Ou konprann? That's the main reason why. Because shipping fèt every day nan Blondlight. First platform. And I'm telling you guys, even Men ankò, oh li dead, cheri, atansyon. Oh li dead. Pandan se tan, chak jou moun nan leve live. Moun nan di w se li menm ki te fè w, se li menm ki te sesi, se te sela. Ou pa janm pale de li yon jou, chak jou l monte l pale de ou. Si depi moun nan pa pale de ou, moun p ap gade l. Pandan se tan se ou ki te fè. Moun nan di w li kraze biznis ou. Pandan se tan, yon jou ou pa janm pale de li. Chak jou l monte l pale de ou. Like, make it make sense. Like, nou pa gen zye pou nou wè, oubyen se konprann nou pa konprann, oubyen se konprann ke nou pa vle konprann. Paske m pa konprann bagay sa. Kòman yon moun, bon, menm si m kraze biznis yon moun, m pa gen m pale de moun sa menm. Si m fin kraze biznis yon moun, sa m pral pale de ou, sa m pral di de ou? Bon, m fin kraze biznis ou, se kite w mouri kote w ye a. Site non w, se kòmsi se yon dousè moun nan, se kòmsi w wè moun nan se biznis li k kraze. Epi kounye a, l ap di se biznis pa w ki kraze. Moun nan bezwen sipò. Li bezwen sipò. Moun nan di w ou pa atis li. Ou pa atis mwen, m kite w, m pa nan ou ankò. Like, ou pa nan mwen ankò, jis ale pa pale de mwen. Jis pa pale de mwen ditou, ditou, ditou. Pa pale de moun nan. Moun nan di w li kite w, men pou l ret kanpe sou de pye l pou yo toujou wè l, fò l ap tire pwen sou ou, fò l ap pale de ou. Like, make it make sense. Who needs who? Who needs who? Exactly. Who the hell needs who? M pa janm ka konprann bagay sa. Bagay sa pa make sense to me. M ap poze m kesyon tou, m di èske nou menm se konprann nou pa konprann li tou? Èske se konprann nou menm nou pa konprann li tou? Paske l pa fè sans. Èske pèp k ap gade a pa kon, èske kòmsi nou pa konn poze tèt nou kesyon? Kòman yon moun fè kraze biznis yon moun epi chak jou pou depi w live se de moun nan pou pale pou moun vin gade w? Si w pa site non moun nan, moun p ap gade w. Si w pa site non moun nan, blogè p ap koupe sa mete l la. Si w pa tire pwen sou moun nan, blogè p ap koupe sa mete l la. Kòman w fè yon moun p ap mennen biznis li kraze depi l ap fè yon aktivite ou voye polis? Why? Why you so threatening? Threaten, not threatening. Why you threaten? Like, what are you afraid of? Sa w pè a? Bon, yon biznis kraze epi depi m bat yon tanbou polis gentan parèt. Premye moun ki pou di m bonjou se polis. Pou mwen, pou m ba w laverite, m pa sonje Ayisyen te konsa lontan non. M pa konprann. M pa sonje Ayisyen te konsa. M vrèman pa konprann bagay la, cheri. M pa sonje Ayisyen te konsa. M vrèman pa konprann bagay la. Mari l pa renmen l. Mari l pa bezwen l. Li pa bezwen mari l. Se itilize l ap itilize mari l. Like, nou pa konn kisa pou nou di ankò. Like, nothing makes sense. Pa gen anyen nou di ki fè sans. Tanto se mari m ki pa bezwen m, tanto se mwen menm k ap itilize mari m, tanto mari m p ap ret avè m, tanto kou m fin itilize mari m, m ap jete mari m. Ok? Tanto, like, nou pa konn sa n ap di. Tanto biznis la kraze, bagay ki pi gwo jou, ann fè sa kraze nou ala pa biznis la, epi nou pa ka fon, nou pa ka fouti monte yon live pou nou pa site non l, oubyen pou nou pa tire pwen sou li, oubyen pou nou pa pale de li an mal, oubyen an byen, jis pou moun ka gade nou, jis pou blogè, pou Christina Marie ka koupe l pou l lage l la, pou zen k ap bouyi ka koupe l lage l la. M kwè lè w pa bezwen yon moun, like yo mwen menm kòmsi gen moun, mwen menm, ban m di w konn kòman m ye? Depi m avè w, m ba w 100 pousan de mwen menm. 100 pousan. M p ap ba w 99. 100 pousan de mwen menm. E sèl ou m konnen, apre ou pa gen lòt. Depi m pa avè w tou, you are dead to me. It only makes sense. Depi m pa avè w oubyen w pa avè m, ou mouri pou mwen. Pa pou mwen. Egzistans ou pa konsène m. Non l pa konsène m. Maladi w pa konsène m. Maybe, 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 pandan semèn nan la, sa w panse si n lage yon de twa lòt biznis pou yo ka konn ki lòt pòt yo ka frape? Yon de twa lòt biznis nou genyen, at least yo ka konnen. Non, nou p ap mete lòt biznis sou entènèt, cheri. Ah! Nah. Ou wè Kada te mete yon biznis sou entènèt? Gade, m rele Kada tousuit. M di, Kada cheri, pwoteje manman w. Tanpri, Kada. M pa bezwen moun konn tout biznis nou cheri. Kite yo konn Blonde Light. Kite yo eseye kraze Blonde Light. Se Blonde Light ki foto figi a. Kite yo konn Blonde Light. Yo pa bezwen konn lòt. Lòt biznis nou rete prive. Sa vre m pa, bon wè cheri. Bon cheri ou wè mwen menm. Ou konnen bon mwen menm. Ou konnen jan dèfwa. Ou konprann? M ta fè ti show off. Ou konprann? M ta fè ti enteresan dèfwa. But, oh, Ayisyen pa ka kraze sa yo pa konnen. Biznis nou genyen lòt bò a la, genlè sèl Kada k konnen. Jou Kada nan kont avè nou, nou mele. Kada ap fout li deyò. E sa fè fò m bay Kada love, timoun. M oblije bay Kada extra love. Oh! M bay Kada extra love, Kada pitit gason m, cheri doudou, je t'aime. E konsa m trete Kada paske ou konn Kada. Lè Kada ap chache, Kada ap jwenn wi. Oblije m oblije, oh. Oblije kenbe Kada avèk yon lanmou extra. M kenbe kè Kada kontan. Paske Kada pitit mwen l mèt anba tè l ap jwenn li. Oh, gade yon mesye. Bagay la mèt anba tè Kada ap jwenn li. M sezi wi timoun. Lè m wè Kada poste bagay sa m fè. M di Kada pa fè sa. Bon, wè gad sa yo fè TikTok Shop man. Moun sa yo. Lage nou nan men Jezi. E pou konn sa k bèl la timoun, m pa menm vle mennen nan moman la non. Bagay mennen an pa menm sou sa menm non. Timoun m pa menm sou sa menm non nan moman la. Nou pa wè se chill m ap chill, fè ti afè mwen, pase ti tan m a mari m. M pa menm sou sa.